popilasyon ayisyèn nan ki dwe leve kanpe pou nou kapab evakye ekip sa ki la a. Paske Ariel te gen yon akò politik, aprè 11 mwa akò politik sa a, li pa rive mete l an aplikasyon, e se si dokiman an, se yon bèl dokiman ke l ye, e nou toujou di l, kèlkeswa gouvèneman k ap vini an, l ap toujou bezwen l ap toujou bezwen dokiman sa a pou l kapab aplike, pou l kapab mete peyi a o bon bò. M kwè ke jodi an, li klè, popilasyon ayisyèn nan dwe leve kanpe pou nou kapab kontinye mobilize. Paske n ap di l klè, Ariel pa gen manda, e se si tranzisyon ke Ariel ladan l lan, tranzisyon sa a, li pa gen yon manda, li pa gen yon lè ke l ap fini. Tout tranzisyon depi aprè 87, tout moun konnen swa l la pou 1 an, swa l la pou 2 zan. Ebyen jodi a, mannken plastik ki nan primati an, enkapab, enpostè ki nan primati a, chèf gang ki nan primati a, n ap gade n ap wè manifestasyon ki fèt dènyèman lè 22 out la, ki kantite moun ke Ariel touye ladan l. N ap gade nan Taba, kote ke Ariel asasine yon fanmi, anndan fanmi an, gen pitit avèk yon manman, kote ke l asasine yon bann lòt moun ankò. E jodi a nou klè, nou di 11 an, 11 an PHTK a, 11 an PHTK a, se plis krim finansye, se plis krim de san. Ebyen se sa k fè popilasyon ayisyèn nan dwe leve kanpe pou nou kapab evakye ekip PHTK a nan tèt peyi a, paske jodi a li klè, se yon evidans, Ariel pa kapab e pa gen okenn solisyon ki ka posib avèk Ariel Henry ki se yon mannken plastik nan tèt peyi a.